Salut tout moun, yon gwo salitasyon a tout super branche nou yo, super abòne Football Ma Passion yo. Se yon plezi pou mwen pou m kapab rantre lakay nou jodi a pou mwen pote pou nou twazyèm epizòd Football Ma Passion pou sezon 1 an, jan ke nou te anonse li nan epizòd 2 a, ebyen jodi a nou pral pale ou de système de jeu e diferan patikilarite ki genyen nan sijè sa a. E n ap pwofite okazyon sa pou nou salye e tout super abòne nou yo, staff Football Ma Passion an e gwoup WhatsApp nou an. E n ap salye Wally, Mena, Efki, e Jeff, e Luckner, e tant d'autres. E lese nou ale salye kòmanditè nou yo, n ap tounen aprè poz la pou nou kapab pote pou ou e detay sou sijè prensipal nou pou jodi a. La pause, à tout à l'heure. Hello, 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 hello! Se zanmi nou Misou. Mwen pote bòn nouvèl pou ou, ou menm ki bezwen kase vant ou, ou menm ki bezwen pèdi pwa nan tout kò ou, e poukwa pa ou menm ki bezwen gwosi tou, ou menm ki bezwen vitamin pou kenbe ou an sante, ou menm ki bezwen andirans seksyèl, ou menm ki gen akne nan vizaj ou, bouton ou bezwen retire li, nou pote solisyon pou ou avèk pwodui nou an. Si toutfwa ou bezwen pwodui an, pase nan bio mwen an, w ap rantre dwat sou website lan, w ap kapab wè tout pwodui yo. Kisa w ap tann? Pwoblèm nan fini. Nan moman karantèn nan, se moman pou nou pran swen kò nou. Se moman, pi bèl moman ki te kapab genyen pou n travay sou tèt nou, pou n travay sou tèt nou finansyèman and kòporèlman. So, kisa w ap tann? Si toutfwa ou ta vle fè pati de team nou an, ou ta vle rantre nan team nan, welcome! N ap travay ansanm avèk ou, n ap fè wout lan ansanm. Ou gen pwoblèm ou pa ka peye bill ou, w ap panse next mwa kisa w pral fè, ou pa gen solisyon. Menm pi bon zanmi w ou te ka konte sou li, abandone w, ale. Ok, fè diskisyon avè w, ou pa gen pèsòn. Ke ou menm ansanm avèk Bondye nan syèl la. Kisa pou fè? Rejwenn nou, n ap travay ansanm, n ap souri ansanm. N ap fè siksè ansanm! Kisa w ap tann? M ap tann ou! Se Miso, pase nan DM mwen, inbox mwen! Pase nan DM mwen, m ap tann ou! Bye bye! Pou enfòmasyon e kòmand, pase nan deskripsyon videyo a e kontakte pou kapab jwenn pwodui ke w bezwen an. Salut tout le monde, c'est Charmiss Vistal avec vous, la fondatrice de Charm Long, pour vous annoncer une très bonne nouvelle aujourd'hui. Prendre soin de ses cheveux, cela devient un fléau chez certaines femmes et nous n'arrivons pas à avoir les résultats que nous voulons. Mais grâce aux produits de Charm Long, cela devient encore plus facile. Alors de ce côté, j'ai l'huile hydratante de Charm Long avec moi qui permet de donner de la force à vos cheveux, ka fè cheve w pouse, ka fè cheve w founi et li pwoteje cheve w kont rayon solaire. Et de l'autre côté, j'ai la lotion capillaire de Charm Long avec moi. Cela, c'est un booster pour les cheveux. Ça stimule la croissance de vos cheveux et mélangez les deux ensemble, vous aurez un résultat magique. Pour avoir un prix favorable, identifiez-vous avec le code de Jonabi et comme ça, vous aurez un prix de réduction. Regardez bien mes cheveux. Durant la période de confinement, j'ai pris soin de moi avec les produits capillaires de Charm Long et j'ai pas regretté. Donc, optez pour de beaux produits, optez pour les produits capillaires de De retour après la pause, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, e nou pral rantre la danble nan sijè prensipal nou pou jodi a, men anvan nou fè sa, lese nou salye kèlke moun ki enpòtan pou nou aprè ke nou te fin wè ke nou gen kòmanditè kounye a, sa vle di gen sponsor ki kòmanse rantre nan kay la la pou ede nou fè travay sa ke nou ap fè a. Lese nou salye de moun ki ap ankouraje nou, de moun ki ap sipòte nou nan travay sa ke nou ap fè a, e n ap salye ansyen pwofesè nou nan Becky Diwan, Mèt Lesly Junior Daniel, ki toujou ap ban nou konsèy ki enpòtan pou nou kontinye ansanm avèk travay sa. E n ap salye osi Sévère Mackenson, Mackenson Sévère ki se jounalis Radyo Boukman ki ap ban nou de konsèy tou, ki ap pouse nou ale vè lavan. E n ap salye patnè nou tou, zanmi nou Kimberly Pierre e de Radio Pacifique ki toujou ap ban nou sipò li nan travay sa ke nou ap fè a. Sa vle di mwen kanmenm rekonesan e m ap tou envite nou al swiv paj Facebook Kimberly Pierre la, Kimberly Officiel sou Facebook. Epi n a pote nouvèl pou mwen e nou kapab al swiv li tou sou Instagram, Kim Haiti 93. E. Ebyen, jan ke m te anonse li, nou pral pale ou de système de jeu, diferan patikilarite ki genyen nan dosye sa, e nou pral ba ou des exemples osi, e m panse ke ou pral renmen epizòd 3 Football Ma Passion an, pandan ke m ap di ou kontinye abòne, kontinye pataje videyo nou yo, pote konsèy, e paske kontak nou toujou nan deskripsyon videyo yo, e m ap di ou tou fwa sa ke kontak e Missou Store ansanm avèk Charmlong yo ap nan deskripsyon videyo sa, yo ap nan deskripsyon pou kapab kontakte yo, e pou si ou ta vle jwenn sèvis yo. E ebyen, moman rive wi la pou nou kapab kòmanse ansanm avèk sijè prensipal nou an. E sa m kapab di nou la pou sa ki pral pale la se bon apeti. C'est parti! Avan menm ke nou rantre sou plis detay sou istwa chema taktik yo, ban nou eksplike ou, ban nou ansenye ou e kòman e jwè yo menm yo kapab e pozisyone yo sou tèren an e kòman chak pozisyon yo rele e n ap tou pwofite ba ou e kèlke egzanp. E n ap kòmanse ansanm avèk gardien de but a, premyeman, gardien de but an fransè e goalkeeper an anglè, an espanyòl nou kapab di arquero oubyen guardameta. Se li menm ki responsab pou anpeche ke yon balon li menm li kapab franchi liy de but li a. Kèlke egzanp de gwo gadyen ki pase nan istwa jwèt la, nou genyen Lev Yashin ki se inik gadyen ki ranpòte balon dò e answit nou genyen e lòt lejand ankò, nou genyen Oliver Kahn, nou genyen Iker Casillas epi answit nou genyen Gigi Buffon. Lòt lejand ankò se Manuel Neuer, gadyen seleksyon almand de foutbòl la avèk ekip Bayern de Munich lan. Epi answit nou genyen milye de tèren yo, milye de tèren nou kapab di midfield an anglè e mediocampista an espanyòl. Ebyen e nan mitan tèren an nou kapab di gen de patikilarite ansanm avèk medyan defansif e milye ofansif. An atak nou kapab rele atakan yo forward e an espanyòl e delanteros. E patikilarite ki genyen nan sa se ke e kapab genyen elye epi avan-centre. Rapidman nou pral rantre nan istorisite système de jeu yo. Premyeman n ap kòmanse ansanm avèk definisyon. Kisa ki yon système de jeu? Jeneralman se estrikti e pou plan taktik de antrenè la. Fason ke li kapab dispoze jwè ke li menm li genyen nan men l yo pou li kapab chèche rezilta ke l bezwen an. Ou menm ki bezwen wè plis definisyon ou kapab e poz videyo a nan moman sa menm w ap wè plis definisyon. E yon système de jeu dwe ekilibre, e premyèman ekilibre, dezyèmman elastik, twazyèmman rasyonèl. Se kalite sa yo ke yon système de jeu li menm li dwe genyen. Ekilibre nan ki sans? E ou dwe bay menm enpòtans ak tou de faz ki nan jwèt la, ke se swa faz defansiv ou ankò faz ofansiv la. Lè sa ou gen tandans asire w ke ekip sa li menm li ap genyen plis lòd. Elastisite yon système de jeu se sa ki pral pèmèt ekip la li menm li adapte l fasilman a chak tip de konpòteman ke ekip advès yo menm yo pral genyen san ke ekip ou a li menm li pap dezekilibre. Ekip la dwe rasyonèl, sistèm nan dwe rasyonèl e se yon estrikti e ki pral e ke tout ekip dwe genyen. Sa pral depann de karakteristik fizik, teknik, taktik e osi pèsonalite chak jwè. Ke antrenè a li menm li genyen a la dispozisyon l e se ki vle di e konnen ki wòl chak jwè kapab asime kòrèkteman selon kalite li yo. Aprezan, e nou pral e ba ou yon ti istorisite sou diferan sistèm de jeu e ki pase nan jwèt la de 1860 a nos jours. Avan 1860, nou te gen yon sistèm de jeu inik avèk yon gardien de but et le reste de l'équipe à l'attaque. Pa t gen ni defansè, ni milieu de terrain e se te sèlman tout pour l'attaque, à l'exception de gardien de but la, li menm ki te rete anba kan. Sa vle di se te yon sistèm inik. De 1860 a 1870, ta pral gen yon ti evolisyon avèk youn ou de defansè plis gadyen an dèyè a e le reste de l'équipe à l'attaque, sètadi yon ekip òganize sur deux lignes. De 1870 a 1880, yon sistèm 3 liy ta pral fè aparisyon li, konpoze de 2 defansè santro e 2 milye e 6 atakan, sa vle di yon sistèm 2 2 6, e se nan menm epòk sa nosyon jeu kolektif la li menm li ta pral parèt. Sistèm 2 2 6 la te notamman itilize pa ekip Queens Park Rangers la nan peyi Langletè. Epi n ap kontinye pou nou di w ke an 1920, bagay yo te vin plis modènize toujou lè ke sistèm 2, 3, 5 la ta pral fè aparisyon li. Yon sistèm ki gen sinon sistèm piramidal, ladan li nou jwenn 2 defansè santwo yo, 3 milieu de terrain dont 2 sur les côtés, e youn aksial ki se osi la tèt pansant de lekip e ki gen pou l asire 2 wol, ke se swa wol defansif e ou ankò wol ofansif la. Answit nou jwenn 5 atakan yo. Referans pou sistèm sa, nou kapab di pou orijin li se ekip Nottingham Forest la e answit li ta pral itilize pa seleksyon irigweyèn ki ta pral ranpòte la Coupe du Monde de 1930. Lane 1928 li te sitou make pa chanjman ki te vin gen nan règ foutbòl la ansanm avèk aparisyon hors-jeu. Lè sa, antrenè ekip Arsenal la, Herbert Chapman, alepòk, kisa ke li te fè? Li te fè 2 rekil. Premye rekil la se youn nan moun ki te nan mitan tèren an, milieu aksial la. Li te pran li retounen nan defans santral e 2 nan atakan yo au milieu du terrain. Lè sa nou ta pral genyen yon sistèm ke yo surnome sistèm WM oubyen 3 2 2 3, 2 latero, yon santral, e 2 demi, 2 enteryè, 2 elye e yon avansant. E yon ti anekdòt tou piti, an 1953, ekip la Hongri a li menm ta pral pase Langletè yon sevè 6 gòl a 3, se te avèk sistèm WM nan ke yo te reyisi reyalize eksplwa sila. Ebyen, 5 an pli ta, an 1958, nan koup di mond ki t ap fèt nan peyi Laswèd, genyen yon nouvo sistèm ki ta pral fè aparisyon li, se te sistèm 4 2 4 la ki te pèmèt ekip ki itilize l yo gen siperyorite nimerik an atak e an defans, men pwen fèb sistèm sa, se ke te manke moun ki stab nan mitan tèren an. Kite nou vanse pou nou di w ke an 1960, Helenio Herrera li menm li ta pral vini avèk yon sistèm ki te surnome le Catenaccio. Sistèm sa se te yon sistèm ki te plase konsa, 1 4 3 2. E se yon sistèm ki baze sur le jeu défensif. Sa vle di anpil difikilte e pou bay yon ekip gòl avèk yon tèl sistèm anfas. Li konpoze de 5 aryè, ladan yo 2 latero, 2 stopè ou defansè santwo, epi yon libero. Nan mitan tèren an ou jwenn 3 moun avèk yon milye rekiperatè ou medyan defansif, 2 enteryè, sa nou rele milye ofansif la, e pou konplete nou genyen 2 atakan. Fòk nou raple w ke ekip Inter de Milan ane 60 yo se youn nan premye ekip ki te fè siksè avèk sistèm Catenaccio a. An nou vanse non pou nou di w ke an 1962 nan mondyal ki te fèt nan lakou Chili, ebyen te vin genyen sistèm 4 3 3 a ki ta pral fè aparisyon li avèk yon patikilarite kote ke avansant lan te konn plase dèfwa dèyè elye yo ou di mwens devan elye yo. Li ta pral modifye an 1966 menm sistèm sa avèk ajou de yon libero. Pli ta, ekip Ajax Amsterdam nan an Oland ta pral revolisyone sistèm sa pou yo te jwe yon foutbòl surnome le football total ki sanble anpil avèk Barcelone e sistèm Barcelone nan Pep Guardiola a. Raple ke seleksyon olandèz la ta pral gen chans jwe final mondyal 1974 e gras avèk foutbòl chatwayan sa ke yo te konn pratike, final ke yo ta pral pèdi fas a Nationalmannschaft la, e se te John Neeskens ki te ouvè skò pou Peyiba, epi Paul Breitner te egalize pou Nationalmannschaft la. Anfen, Gerd Müller, meyè bitè konpetisyon sa nan ane sa, ta pral li menm make dezyèm gòl ki ta pral pèmèt ekip almand lan ranpòte dezyèm koup di mond li, Lalmay federal alepòk. Se te Franz Beckenbauer ki te soulve koup la pou Nationalmannschaft la. Epi n ap pouswiv avèk sistèm 4 4 2 a ki te tabli nan ane 80 yo. Sa ki pi enpòtan pou nou konnen de sistèm sa a, sè ke genyen jeneralman 2 fason ke jwè yo kapab pozisyone yo nan mitan tèren an. Premye a se klasik, milye pla avèk 2 milye defansif aksyo e 2 milye eksantrik ki an soutyen sur les ailes a 2 atakan yo. Brèf, la a, nou anfas de yon 4 4 2 pla. Dezyèm fason an, se sa yo bay ti sinon milye lozanj lan. Yon milye, li gen ladan l yon milye defansif purman, e yon libero, e ki. plase devan defans lan, 2 milye releyè e yon milye aksyal ofansif, veritab patwon ekip la, nou kapab di nimewo 10 ekip la. La nou anfas de yon 4-4-2 lozanj. Sistèm sa ta pral sibi yon modifikasyon nan lane 1989 avèk avansman 2 latero yo nan mitan tèren an e rekil medyan defansif la an defans santral kòm vrè libero kounye a, sa ki ta pral bay nesans avèk sistèm 3-5-2 a. Pou nou fini, lèse nou pale w de dènye sistèm ki ta pral fè aparisyon li nan jwèt la, ki se te sistèm 4-5-1 an oubyen 4-2-3-1, selon jan ke nou menm nou kapab karakterize li. Ebyen, sistèm sa li menm, li te karakterize pa la densité au milieu du terrain, sitou avèk 2 medyan defansif e 3 ofansif, don 2 enteryè e youn aksyal. Vwala, medam, mesye, chè abòne, se te yon plezi pou nou, vrèman yon gran plezi pou nou te pote lakay ou twazyèm epizòd Foot Ma Passion pou sezon 1 an, ki te pran anpil tan nan wout, men ki sitou pote bon nouvèl. Mwen swete ke ou te jwi de enfòmasyon ke nou te pote pou ou yo. Nou pral kontinye fè rechèch pou nou kapab pote plis enfòmasyon pou ou toujou. Nou remèsye w e ou menm ki t ap gade nou, ki t ap tande nou, n ap envite w like, abòne, pataje videyo nou yo e fè nouvèl la rive pi lwen. Keseswa Foot Ma Passion sou YouTube oubyen paj Facebook nou an ki se John Abnerson e por la pasión del fútbol an español. Ebyen nou ba w randevou pou epizòd 4 la kote ke nou pral pale w de l'histoire des grandes compétitions, l'histoire des grandes compétitions, tande sa byen. Ebyen e pa bliye, ou menm ki ta renmen jwenn sèvis Miss Store e Charmlong, ale nan deskripsyon videyo a pou kapab jwenn kontak yo e jwenn sèvis yo. Mwen renmen nou anpil e nou gen anpil bagay pou nou fè ansanm. Babay tout moun, à la prochaine, que Dieu vous bénisse.